asiste katye yo fin degani nèt al kole. Ke se swa nan Kafou Fèy, ke se swa nan Kanaran, ke se swa nan Kwadèboukè, nan Maryani, nan Matisan, nan Laplèn e jounen jodi a nan Solino, se moun k ap kouri tribò babò san yo pa konn kote yo prale. Popilasyon an, li livre a li menm e jounen jodi a, gouvèneman ki an plas la pa gen okenn kote l kontwole nan peyi a. Sitiyasyon katastwofik sa fè ke fanmi yo ki pase dèzane pou yo konstwi kay yo, pou yo rete ak pitit yo, ak madanm yo, yo oblije yon bon maten abandone l pou ke y ale ki kote pèsonn moun pa konnen. Sitiyasyon sa a, se yon sitiyasyon ki mete dlo nan je popilasyon ayisyèn nan. Kote se yon popilasyon depi tanto 2 zan k ap soufri e ki pa konn a ki sen pou yo adrese yo. Nou konstate peyi a efondre totalman. Nous assistons à l'effondrement systématique de ce pays. E sèten nan elit nou yo, yo pran malen plezi pou ke yo chwazi pou ke yo patisipe nan destriksyon peyi sa. Lè yon peyi ap viv yon sitiyasyon osi kawotik ke sa l ap viv la, sèl isi ke pèp sa genyen, se la conjugaison de toutes les forces progressistes de ce pays pou pèmèt ke nou degaje yon mas kritik pou ofri peyi sa yon altènativ pou sòti nan sitiyasyon malouk l ap viv la. Jounen jodi a, Pòtoprens a feu et à flamme. Ki kote sa prale? Kisa n ap tann ankò nan peyi a? Kote fòs pwogresis yo? Kote fòs moral peyi a? Jodi a, kowalisyon an, li fè apèl a nou menm. Li fè apèl a tout fòs viv nasyon an, li fè apèl a fòs moral peyi a pou n met tèt nou ansanm, pou n soti peyi a nan sa l ye la. Nou sou wout la, paske nou kòmanse pwosesis mache kontre a. Nou sou wout la, pwosesis met tèt ansanm pou ke nou degaje mas kritik nesesè pou n soti peyi a nan sa l ye la, nou kòmanse l deja. N ap mande legliz, linivèsite, òganizasyon dwa moun yo, òganizasyon sosyo-pwofesyonèl nan peyi a, asosyasyon medya yo, kote nou? N ap mande pou ke legliz katolik, legliz pwotestan, konfesyon relijye, vodouyizan yo, kote nou? Nou pa kapab ap viv nan yon peyi pou n kite l ap degrade nan sitiyasyon sa a. Il est de notre responsabilité pou ke prese prese nou mete nou ansanm pou n soti peyi a nan sa l ye la. Lè n ap asiste moun y ap kidnape, y ap tòtire yo, kisa yo fè nou pa konnen. Lè n ap asiste de demwazèl y ap vyole, lè n ap asiste yon ansanm de zak malonèt k ap fèt nan peyi a, ebyen nou pa ka kwaze bra n. E se sa k fè la coalition des forces progressistes de ce pays li lanse apèl a fòs viv nasyon an, a fòs moral peyi a, paske lè yon peyi rive nan sitiyasyon sa yo, nou pa gen lòt fason pou n soti, se nan tèt kole, se nan yon pafèt amoni, se nan linite, l'union de la famille haïtienne pou n soti nan sa n ye la. Mesdames, Mesdemoiselles, Messieurs, à ce tournant difficile de la vie nationale, nou kwè ke gon bagay pou nou fè. Notre conscience de peuple nous interpelle. E sa nou pa ka nan tèjivèse sou li, paske se moun k ap mouri, se moun k ap soufri, se moun k ap deplase, se moun k ap dòmi a la bèl etwal san ke yo pa konnen ki lè y ap sòti ladan l. E tout bagay sa yo, se responsabilite gouvèneman Ariel Henry an, ki se yon gouvèneman ensousyan, enkonpetan e ki mele a fòs fè nwa peyi a pou kraze peyi a plat atè.